Pa bliye guys, swiv mwen sou tout rezo sosyo yo ki se Katy Boko. Hey guys, kòman nou ye? Jodi a mwen vini avèk yon lòt videyo pou nou. Avan menm mwen rantre nan videyo a, m ap di mèsi avèk ou menm ki abone avèk channel la, ki pataje, ki kòmante, ki like. M ap di w mèsi, mèsi, mèsi enfiniman. M ap mande w kontinye pataje channel la sou tout rezo sosyo yo, sou tout kontak WhatsApp ou yo. Konsa, yon zanmi w ka renmen kontni an, li ka abone avèk channel la e li p ap regrèt. Pa bliye, lè w fin abone avèk channel la, toujou peze sou ti klòch lan. Konsa, ou p ap janm, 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 janm rate lè m poste yon videyo. E lè w pataje videyo m yo, ou pèmèt yon lòt moun ki pa t konnen m dekouvri channel la, ou pèmèt yon moun ki ta renmen pran swen cheve l, jwenn yon moun ki pou ede l pran swen cheve natirèl li yo. Donk, toujou pataje, toujou like, kòmante. Ok guys? Jodi a mwen vini avèk yon videyo pou nou. Nou pral pale de alopesi. Sa fè jodi a mwen chwazi fè videyo sa pou m pale de alopesi. Se paske mwen jwenn yon pakèt mesaj moun k ap ekri m di m konsa ke, Katy, mwen gen bò tèt mwen k ap kale, oubyen mwen gen yon pati nan cheve m ki rache, mwen gen yon pati nan tèt mwen k ap kale, gen yon pati nan cheve m, cheve yo pouse plis ke yon lòt, yo kout, eksetera, era. Jodi a donk nou pral pale de alopesi. Ok? Men mwen konnen gen yon pakèt lwil deyò a tou ki swadizan ke se lwil mirak yo ye, ki di depi w pase yo, cheve w ap pouse, cheve w ap long, cheve w ap dis, cheve w ap dat. Mwen vin pale avèk nou jodi a pou m di nou konsa ke se pa tout ka ki merite yon lwil. Se pa tout dèfwa cheve w ap rache ke se yon lwil ou bezwen pou pran swen cheve w. Dèfwa ou sipoze wè yon spesyalis. Dèfwa ou sipoze ale lopital pou al rezoud pwoblèm nan. Paske pwoblèm nan sòti andedan, li reflete sou deyò. Donk, si w gen yon pwoblèm de sante, ou pa janm chache rezoud pwoblèm sante sa. Ou te mèt achte tout lwil ki egziste, ou te mèt sèvi avèk tout gam ki dan lemond, ki egziste, e ki efikas pou yon moun, donk, li ka pa mache pou ou, paske si pwoblèm ou anndan. Avan tou, fòk ou chèche konnen pwoblèm nan. E mwen vin di nou tou, tout ka diferan. Guys, sa ka rive mwen menm po m kite lèd, etc. Mwen wè yon moun te sèvi avèk yon savon kawòt, m di oh li fè po l, moun nan di m li te mache pou li, epi mwen menm, m al achte savon sa tou, epi l pa mache pou mwen. Sa ka rive tan pou l ta ban mwen yon solisyon, se agrave li agrave pwoblèm mwen. Medam, se pa tout de ka, se pa tout pwoblèm nou genyen pou nou kouri plonje sou yon bagay nou te wè yon moun fè oubyen pou nou chache rezoud pwoblèm nan pou kont nou. Dayè, fòk nou ale nan orijin pwoblèm nan, fòk nou al nan jèn pwoblèm nan pou nou kapab rezoud pwoblèm nan. Nou pa ka pale de yon bagay pou nou pa konn kisa li vle di. Avan mwen rantre pi lwen nan sijè a, mwen pral di nou kisa alopesi vle di, ki diferan tip de alopesi ki genyen, kisa w ka fè pou kapab remedye alopesi w lan, eksetera, eksetera. Alopesi se chute temporaire des cheveux. Li kapab pasyèl, li kapab total. Lè m di pasyèl la, sa kapab rive se yon pati ki ap rache, kòmsi nan zòn fwontal yo, bò tèt ou, dèyè tèt ou. Lè m di total la, sa kapab rive se tout cheve nan tèt ou k ap tonbe, k ap rache. Ok, nou konnen gen diferan tip de alopesi. M ap enimere diferan tip yo pou nou, men se yon sèl k ap enterese mwen, se sa ki pi souvan ki rive kay fanm nwa yo, ki touche fanm nwa yo, se li menm m ap pale paske se li menm ki plis enterese m nan sijè a, se li menm anpil moun soufri de tip de alopesi sa. Premyèman, nou gen alopesi andwojenetik oubyen sa yo rele kalvisi lan. Si se yon alopesi ki ereditè, sa ka rive manman w, papa w oubyen yon fanmi w te chòv, epi tou ou menm ou vini konsa tou, ou vin chòv. Nou gen alopesi ki di avèk priz de medikaman, pa egzanp, si w ap fè yon chimyoterapi, si w ap fè yon, ou gen kansè, gen de medikaman ou pran ki kapab koz cheve w ap kase. Konsa tou gen alopesi, se akoz yon pwoblèm òmonal. Ok, pa egzanp, si w ap fè menopoz, gen moun ki konn ap fè planin, yo fè cheve yo rache, gen moun ki ansent ki fè cheve. gwosès lan fè cheve a rache. Donk sa yo se pwoblèm òmonal, konsa tou gen moun ki konn gen fibwòm, ki konn gen kis, eksetera, sa ka rive maladi sa yo plis, puiske se yon dezekilib òmonal ou genyen, sa ka rive cheve w ap rache, si w gen tiwoyid. Apre sa nou gen alopesi an plak, kòmsi gen de moun kòmsi se de, yo konn gwo bann ti plak leve sou tèt yo, oubyen nan pati devan yo, oubyen anba bwa yo, ok, ki kòmsi on bann yo swa, ou konprann sa m di w lan, on bann ti plak swa ki pa gen cheve, cheve a tonbe sou yo. Nou p ap antre nan detay sa. Epi, nou gen yon lòt tip de alopesi ki se alopesi sikatrisyèl. Alopesi sikatrisyèl la, li di avèk, gen moun ki konn boule, pa egzanp, ou ka boule nan tèt la, epi tou cheve a rete, li tou sikatrize, li tou swa, cheve pa janm pouse. Sa kapab rive tou, ou te gen yon alonj, ou rache, alonj lan rache avèk cheve a, avèk tout cheve a, li sòti avèk matris cheve a, kounye a kote sa vin fè yon plak tou, kòmsi tou wòz, li sikatrize kòmsi se yon kote ou te pran yon kout wòch, eksetera. Pa egzanp, yon moun ki pran yon kout wòch nan tèt, dèfwa, cheve pa janm pouse la ankò, epi tou li tou, padon, epi li tou sikatrize. Ok, men sa pa twò enterese nou, nou p ap antre twòp nan detay, ok. E nan detay nou pral antre a, se alopesi de traksyon, se li menm ki enterese nou, se de li nou pral pale, se de li nou pral di kisa ki koz li, ok, nou pral pale de kijan w kapab fè pou remedye alopesi sa, si w ta gen yon tip de alopesi konsa, ok. Kisa ki alopesi de traksyon? Alopesi de traksyon se lè w ap pèdi cheve bò tèt ou, nan fwon, nan pati fwontal ou, oubyen nan pati dèyè tèt la, e pwogresivman. Yo pa nik rete yon sèl kou yo rache, se tanzantan, tanzantan, tanzantan yo rache jiskaske w vin wè sa swa lè w kale wòz, oubyen bò tèt ou, oubyen dèyè tèt ou kale wòz, ou pa gen cheve ladan. Sa se yon tip de alopesi, sa rele alopesi de traksyon. Ou jwenn tip de alopesi sa kay fanm nwa yo le pli souvan, ok? Kisa ki koz tip de alopesi sa yo? Ou menm ki renmen penyen sere, ou menm ki renmen mete alonj, ou menm ki renmen mete grèf, ou menm ki renmen defrize chak mwa, w ap mete pèmanan chak mwa, paske si w konnen kosmetoloji, w ap konnen ke gen yon eka antre premye pèmanant lan a dezyèm pèmanant lan ke ou pa dwe nye, ok? Ou sipoze respekte règ sa pou pèmanant lan pa fè efè sou cheve w. Ou menm kòmsi ou fè on sèl, si w fè on sèl fòm penyen chak jou, kòmsi lè w pa janm chanje fòm penyen an, ou pa janm vire l on lòt sans, ou kite l on sèl jan, kòmsi w penyen konsa, w penyen konsa, w penyen konsa, sa ka koz ou gen yon alopesi de traksyon. Nan ka pa m nan, wi, dèfwa mwen konn gen alopesi de traksyon. M pral esplike nou sa k fè m konn gen alopesi de traksyon. Se paske mwen renmen penyen de bò. Sa k fè m renmen penyen de bò? Paske m santi m konfòtab ansanm avè l, m ka al tout kote ansanm avè l. Lè m penyen konsa, li fè m on semèn, si m pa ta deside penyen de fwa nan semèn nan, donk li fè m on semèn, mwen renmen penyen de bò. Dèfwa, mwen konn obsève nan mitan tèt mwen la, gen ti cheve ki kout. Kòmsi nan pede penyen de bò, pede penyen de bò, e ti cheve yo rache. Donk, li pa fè gwo efè sou mwen. Sa k fè l pa fè gwo efè sou mwen, se paske lè m te vin dekouvri sa, mwen evite fè chou yo twò sere, epi tou, mwen evite fè yo chak semèn, chak semèn. Paske lontan lè m te fèk natirèl, se te penyen m te plis renmen. Se li m te konn fè tout semèn. Chak jou Bondye mete m de bò, chak jou Bondye, lè l pa al anlè, li al anba, lè l pa al anlè, chak jou se te konsa. Lè m te vin remake ke m ap gen yon alopesi nan mitan tèt mwen yo la, kòmsi ti cheve yo pi kout, m te stop li. M te chache aranje l, paske mwen menm m te gentan konnen kisa k te ban m alopesi a, se pa t yon pwoblèm medikal m te genyen, oubyen se pa t yon pwoblèm grav mwen te genyen, ke se yon penyen mwen te konn fè ki te ka koz mwen pèdi tout cheve nan mitan tèt mwen yo la, m te ka koz mwen genyen alopesi, ok? Donk, nan penyen, fòk ou toujou bat pou w ap chanje fòm nan. Kòmsi pou w ap chanje, si w te mete l la jodi a, demen si Dye vle w vire l la, ou vire l la, eksetera. Si w prezante tip de alopesi sa, ki se alopesi de traksyon an, ou sipoze kanpe tout move abitid ou genyen, tankou mete pèmanant souvan, mete très souvan, mete grèf souvan, yo toujou sere w, toujou penyen ale dèyè souvan, epi ou pa janm bay cheve a yon poz, ou pa janm fè yon bon swen pou cheve a. Si w wè w gen yon fòm alopesi konsa, ou sipoze kanpe move pratik yo, paske li kapab si w kite l ap avanse pi devan, li kapab ireparab. Nan ka moun bò tèt yo, se bò tèt yo k ap kale a, si w pa kanpe move pratik ou yo, ou ka pèdi bò tèt ou de jiska 5 santimèt. Imajine nou, de bò tèt la, ou ta kòmanse gen cheve la, ou pa genyen, li rive jous dèyè. Kòmsi cheve a ka ale jous dèyè, redwi de devan fwontenn ou jiska dèyè a 5 santimèt. Donk, si w pa ta renmen sa rive w, se kanpe tout move abitid ou yo epi tou bay cheve a swen. Kounye a, nou wè diferan tip de alopesi ki genyen, nou wè definisyon alopesi, nou pale de alopesi de traksyon, nou di kisa k alopesi de traksyon an, kisa ki koz alopesi de traksyon an, ki moun li touche pi souvan, nou wè tout sa yo. Kounye a, nou pral bay kèk konsèy ki kapab ede w remedye alopesi w lan. Avan tou, pou m ba nou konsèy sa yo, fòk nou si ke cheve e alopesi w lan se pa yon pwoblèm de sante li ye, ok? Si alopesi w lan se yon pwoblèm de sante, ou mèt te achte tout lwil mirak ki egziste, anyen p ap mache pou ou paske ou gen yon pwoblèm sante. Ou sipoze ale nan baz la, jan m te di nou deja nan entwodiksyon an, ou sipoze ale nan baz la, nan rasin nan pou kapab trete pwoblèm nan, pou kapab remedye alopesi w lan, ok? Mwen pral pale nan ka de moun ki gen alopesi de traksyon, si se ke se penyen sere ki fè yo sa, se moun ki ap mete grèf tout jounen, cheve a vin fen, cheve a vin frajil, alonj, eksetera. Nou pral pale de moun sa yo, men nou p ap pale de moun ki gen pwoblèm òmonal, oubyen de moun ki ap pran medikaman, oubyen yon alopesi ki ereditè, nou p ap pale de sa yo la. Si se tip de alopesi sa yo fè, konsèy m bay yo p ap mache pou ou. Men si w fè alopesi de traksyon, mwen si e sèten ke sa ap mache pou ou, ok? Mezanmi, m konnen nou pral di m fou, tifi sa, sa l ap di la, gay, eksetera. Cheve nou se kòmsi m te ka di se yon fanm gwòs li ye. Lè w ansent, menm si m poko pote pitit, lè w ansent, yo di m konsa, ou tris, timoun nan santi l. Ou fatige, timoun nan santi l. Ou kontan, timoun nan santi l. Tout sa w santi, kòmsi ki nan kè w, ou santi l, timoun nan santi l tou. Anben, se menm jan pou cheve a. Si w strese, ou fatige, w ap mal manje, ou poko bezwen pran swen cheve. Paske cheve a ap santi l. Sa k reflete, sa k anndan w, se li k ap reflete deyò w. Ni pou po w tou. Depi w ap mal manje, w ap mal nouri tèt ou, ou p ap bwè dlo, gen anpil move pratik ou genyen, po w ap di ke ou pa anfòm, ok? Donk nou prale wè kèlke konsèy byen rapid ki kapab ede w pou w remedye alopesi de traksyon lan. Premye bagay ou gen pou w fè, si ou menm alopesi de traksyon lan, se move pratik penyen w yo, fòm de kwafi pwotektris ou fè yo, se yo menm k ap detwi bò tèt ou, se yo menm ki ap kondwi w avèk yon alopesi. Premye sa w gen pou w fè, ou gen pou w kanpe move pratik sa yo. Kounye a, si folikil pile w yo pa t gentan rache bò tèt ou oubyen nan fwontenn ou oubyen nan bouda tèt ou, kote w gen pwoblèm alopesi de traksyon an, kisa w ka fè? Nou konnen gen yon lwil ki rele lwil mant. Lwil mant esansyèl, lwil mant, se yon lwil ki trè, trè, trè fò. Ok? E li jwe yon gwo, gwo wòl nan repous dè cheve. Donk, mwen t ap konseye w achte yon lwil esansyèl mant pwavre, epi mele l avèk yon lwil maskreti, mete kèlke gout, kòman, tankou 5 a 6 gout lwil mant nan yon lwil maskreti, epi m t ap konseye w pase l bò tèt ou chak swa anvan w al dòmi. Kòmsi ou pran lwil lan, ou chofe l nan tèt dwèt ou, epi ou pase l bò tèt ou, ou pase l bò tèt ou, epi ou mase bò tèt ou avè l. Masaj la jwe yon gwo, gwo, gwo wòl nan ka sa a, paske li ede w aktive sikilasyon sangin ou, e kòmsi li ede w chofe bò tèt lan. M t ap konseye w. Sa se premye konsèy mwen pou ou. Konsèy nimewo 2 m te ka ba ou, m t ap rekòmande w pou fwi, pou manje legim, pou manje frutos e fwi sèk, m manke di frutos seco, pou manje anpil fwi sèk. Donk sa yo ap ede w anpil. Mwen pa pral vin detaye pou m di w nan tèl fwi men kisa w ap jwenn, nan tèl fwi seko men kisa w ap jwenn, nan tèl legim men kisa w ap jwenn. Donk m sèlman konseye w pou ta manje plis legim, avèk frutas, avèk sa yo ap ede w anpil, anpil. Epi, mwen t ap konseye nou pou nou lave cheve nou chak semèn, avèk pou nou fè swen pou cheve nou. Se pa sèlman, lè m di lave cheve, se pa sèlman pran chanpou avèk rens epi tou ou mete, ou lave cheve w. Non! M t ap konseye w pou lave cheve w chak semèn pou fè bon swen ki adapte avèk cheve w, epi pou itilize de pwodui ki adapte ansanm avèk cheve w. M t ap konseye w evite de pwodui alkòl nosif ki gen efè sou cheve w e sou sante w. Mwen t ap di w evite pwodui ki gen de pètibatè andokrinyen ki kapab rann lavi w a tout sante w, lavi cheve w, lavi sante w yon katastwòf. M t ap di w evite jan de bagay sa yo. Epi, nan ka cheve a deja sòti avèk folikil pile a, sa vle di cheve sa pa ap janm pouse ankò, cheve sa, kote sa pral glasiye, sèl sa ki kapab ede w se swa w fè yon enplantasyon, ou enplante cheve bò tèt ou, oubyen ou fè yon dèmopigmantasyon. Donk bagay sa yo, se pa bagay m ka bay twòp esplikasyon de yo. Nou konprann sa m di nou an, m pa vle rantre nan twòp detay. Donk si toutfwa ou ta bezwen konnen, ou ka chèche konnen. Donk m pa rantre nan tout detay sa yo. Ok guys, mwen panse videyo sa ap itil nou. M panse mwen di tout sa m ta sipoze di de alopesi. Si toutfwa mwen ta manke yon bagay, nou ka poze m kesyon nan seksyon kòmantè la, m ap reponn nou. E ou menm tou, si w gen yon avi ou ta ka pataje avèk yon moun, mete l nan kòmantè la, petèt li ka byen itil mwen tou, li ka itil youn nan lòt moun ki vin anba videyo a. Donk pa ezite kòmante, ban m avi pa w, m ap twò, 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 twò kontan pou m tande avi nou tout. Ok guys, se la m ap mete fen avèk videyo a. M swete nou pral pataje l avèk zanmi nou, avèk fanmi nou sou tout, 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 tout rezo sosyo nou yo, sou tout kontak WhatsApp nou yo. Ok guys, konsa yon zanmi nou ka enterese avèk kontni an, li ka abone avèk chanèl la e li p ap regrèt. Se la m ap mete fen avèk videyo a, m ap di nou tchaw, hasta luego, bye bye!